Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo a, m ap di w bonjou. E sa pral depan de lè w ap gade l lan tou, m ap di w bonswa. Jodi a mwen pote yon bon ti enfòmasyon pou nou, se kijan n ka kontwole lè sou, pou nou ka konnen konbyen lè nou genyen sou chanèl YouTube nou. So, se pa yon bagay ki trè difisil, se yon bagay ki trè fasil li ye. So, n ap tounen apre poz lan. Pa bliye abòne ak chanèl la, like epi kòmante. Ok, kisa ke n pote pou nou, se kijan w kontwole lè a. E mwen kwè tout moun ki gen chanèl YouTube gen yon aplikasyon yo rele Chrome ki akonpanye avèk chanèl YouTube lan. So, mwen pote sa pou nou, pou nou ka konnen konbyen lè ke nou genyen. Ok, nou prale avè m, nou prale sou Chrome nan. Lè nou rive sou Chrome nan, l ap nik ba nou l konsa. Epi ou menm ki bezwen sa w bezwen an, e ou prale nan ba de rechèch lan lè a, w ap make w w w pwen youtube youtube.com. Ok. Lè w fin make l konsa epi w ap fè rechèch. Lè w fin fè rechèch lan, epi l ap moute konsa. Lè l moute konsa, e nou prale nan 3 ti ba sa anlè a la. 3 ti ba sa. Gentan sou vèsyon an deja. Nou wè ti ba sa, ti kare sa ki ble an, n ap wè l a vid lè ke li pa sou vèsyon òdinatè. Mwen retire l sou vèsyon òdinatè an pou n ka konprann. Ok. M ap mete l sou vèsyon òdinatè pou n ka konprann. Mwen mete l sou vèsyon òdinatè. Ankò. Ok. Lè n fin mete l sou vèsyon òdinatè an, l ap pran ti tan pou l mache. Ok. L ap mache timoun. Ok. L ap moute konsa. Lè l fin moute konsa, nou prale nan foto pwofil nou an. Foto pwofil nou an ki se sa n ap gade anlè a la, adwat la. Ok, nou bay ladan. Lè n fin bay ladan, l ap fon ti mache epi sa, n ap wè l ban nou yon lin ekriti. Nan lin ekriti l ban nou an, nou pa pran plizyè, n ap pran YouTube Studio. Sa k make YouTube Studio a, l ap fon ti mache. Ok, epi se la nou pral wè, nou pral wè kòman pou nou rejwenn lè ke nou gen sou chanèl YouTube nou. Ok. M ap ba l yon ti zoom pou nou ankò pou nou ka plis alèz. Ok, n ap prale avè m. Nou prale la. Nou ba l ladan epi l ap pran ti tan. Li make monetizasyon. Ok. Pandan l pran ti tan epi n ap wè l ban nou l konsa. Kòm pa m nan te zoom. Ok, n ap wè l konsa epi n ap gade adwat nou menm nan. Adwat. N ap wè l make, n ap wè l konsa. Si ou menm ou gentan rive 4000 lè an, w ap wè l make 4000 è. Si w poko rive tou, w ap gade anlè a, w ap wè anba, w ap di yo, yo di w nesesite 4000 lè a. Ebyen se konsa m te pote ti konsèy la pou nou, m ap di nou pa bliye abòne avèk chanèl la, epi like, kòmante, pataje videyo, epi mèsi, baw.